Salut mes Lilins, se Lisa e byenveni nan chanèl Lisa Line. Si w nouvo nan chanèl sa, abòne a chanèl la si w poko abòne a chanèl sa. E peze bèl notifikasyon an. Si nou abòne ansanm a chanèl sa, mwen di nou yon gran mèsi pou te abòne a chanèl mwen an. Jodi a, m te vini avèk yon videyo sou sa ki te pase avèk George Floyd. Epi, gen bagay m pral moutre nou la. So, rete branche. So, sa m ap pale la, pandan m te gade sou YouTube, yo di lendi 4 ofisye polis yo sispann Floyd nan yon rankont kaptire sou videyo. Kòm ofisye lapolis blan peze jenou l sou kou Floyd. Estasyon lapolis Minneapolis la se episant de outraj ak pwotestasyon e manifestasyon. Pou wè sa m ap gade la, yo boule stasyon polis lan. Manifestasyon an devwale estasyon lapolis la pou mande jistis. Mande jistis pou George Floyd. Epi ou wè sa ki fè m mal, fè m mal, fè m mal anpil. Lè polis lan te peze jenou l sou kou Floyd, li pa gen kè, li pa gen kè. Polis la pa t gen kè. Li di, George Floyd di, "I can't breathe. M pa ka respire, m pa ka respire." Epi yon ti gaden, li di, "Manman, manman." Kòman nou ta aji si se youn nan pitit gason nou yo k ap di, "Manman, manman," epi "I can't breathe"? Menm sa Eric Garner te di, "I can't breathe." Polis yo mechan. Ou pa dwe fè l sa. Ou pa dwe l fè sa. Epi antan, li te mouri tousuit. Distans pou rive nan lopital la, li mouri tousuit. Sa sa fè? Oh. Gad nasyonal lan te aktive nan lari yo nan Minneapolis apre ajitasyon an. Yo te rete aktiv paske yo pa konnen ki lè moun yo pral fè manifestasyon. Fò yo fè manifestasyon paske sa polis lan fè li mechan anpil. Apre sa, moun k ap pwoteste yo, yo t ap mache tout patou nan LA downtown pou yo di pou kite krim sa, paske polis yo prèt pou touye koulè pa nou. De bagay sa m pa ka, m pa ka konprann. Se sa k fè, avan yè, vandredi swa, tout moun te vin kraze machin polis, epi pou yo, kòmsi pou yo manifeste sa k te pase George Floyd, epi yo pa, kòmsi polis yo, yo pa ka fè anyen, se jis pou yo pran pepper spray. Pou yo, kòmsi pou yo bagay zye moun yo. Moun yo te fè manifestasyon vandredi, samdi. Yon bagay ou pa ka wè nan, yon bagay ou ka wè nan rèv, se je klè ou wè sa. So, m pral montre tout sa moun yo te fè pou yo te fè manifestasyon pou Floyd. Yo, Flatbush and Clarkson, man. Right in the hood. They took over Flatbush. They know what time it is. Everybody know what time it is, man. We out here. This is crazy. This is crazy. They took over Flatbush Ave. Everything stopped. All the traffic stopped. All the traffic stopped. Everything stopped. They out here for the guy. They out here for the guy. All the traffic is, they can't do nothing. This is crazy. Right in the hood, man. From Minnesota to Flatbush. From Minnesota to Flatbush, we feel it everywhere. Let's go. This is what it's about. George Floyd, y'all see the sign? Y'all see the sign? Breonna Taylor, you see the sign? Come on, come on, y'all. Come on, y'all. Come on. Come on, y'all. That's what it's about. Flatbush Ave. Black Lives Matter. Y'all see the sign? The buses can't move. The buses can't move. Everything stopped. It's over. It's all for George Floyd. They know what time it is. They know what it is. They know what it is. Ah, this is it. This is it right here. If this don't tell you we not playing, I don't know what will. Uh-huh. Nothing is gonna move until everybody make it happen, man. We all one. We all gotta work as one. We gotta make it happen together. That's what it's about. It's the unity everybody asking for. This the formation everybody asking for. This the peace everybody asking for. That's how we gonna do it, one way or another. We gonna get it. We gonna get everything they owe us together. Right here, Flatbush and Parkside, man. Again, like I said, from Minnesota to Flatbush. We feel y'all. We all one. We all one. We all one. Beautiful. Beautiful. Nan videyo sa, sa nou wè la, sa nou wè la, se tout moun ki mache pou yo fè lapè, pou yo jwenn sa pou yo jwenn. Sot nan Minnesota, vini nan Flatbush Avenue. Yo tout mache pou yo fè lapè, pou yo jwenn jistis ansanm avèk George Floyd. Bagay sa li reyèl. Si yo t ap mache pou granmesi, pa gen anyen ki t ap chanje. Pa gen anyen ki t ap chanje. Mete si nan George Floyd, yo rete tout Flatbush, ni bus, ni machin pa ka mache. Ata chofè a klaksonnen bus li a pou l di tout moun sa yo fè yo bon. Black Lives Matter. Si pou yo mache pou granmesi, pou yo pa t jwenn jistis, nou pa t ap janm jwenn jistis. Nou pa t ap janm jwenn jistis. We all have to walk as one. We all have to walk as one. Black Lives Matter. It's not about how we look like. It's just that we pay for our color, for our race. What does that even mean? Black Lives Matter. I mean, se poutèt sa, tout moun t al vandalize tout bank, store, pou yo jwenn sa pou yo chèche, paske yo mete yon sin, "Am I next?" Paske polis yo pa konprann sa n ap pase. Se pou yo konnen sa lòt polis lan fè, li pa dwe fè sa. Li pa dwe fè l sa. E lapè, si pa gen lapè, pa gen jistis. If there's no peace, there's no justice. No justice, no peace. I mean, they trying to do it peacefully to get the answers they need. E bagay sa y ap di, oh, y ap deploy tout moun. But yo bezwen, they need the answers. Like, yo bezwen repons lan. Se sa m vini avèk jodi a. Pou nou pale, pou yo te jwenn jistis ansanm avèk, pou nou jwenn jistis pou George Floyd. N a wè.